Ey, sa w ap fè la? Konsa menm limenna depaman? M ap di sa la. Non, m ap ba w lajan. M pa bezwen lajan. Renmen pou renmen avè m. M ap di sa, wi. M ap rele pè a pou ou. M gen lajan m ap ba ou. M pa bezwen lajan, men renmen pou renmen avè m. Wi, m ap renmen avè w. W ap renmen avè m? Ok, nou renmen. Ok, m ap renmen avè w. Toujou vin lakay la epi m ap kite manje pou ou. Ok. Ok? Kite manje. Ah, ou pa gen manje la? Non, m pa genyen non. M te gen la, m gentan manje. Ki pil bri sa m tande la? Ah, e misye ki vini. Li vini la, li vini pote yon bagay pou m detwi lavi w la papa. Detwi lavi m, sa m pote pou ou? Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Oh! Gad yon koze mesye. Mete w deyò la. Sa m fè pè a? Oh oh! Oh mesye! E pa pè a mete m deyò, sa m fè mesye? Oh! Gad sa ti gad kòman ti pitit la antrav. L ap met bagay la nan dlo a pou pè a kounya l di e mwen wi. Mesye oh, gad yon wont mesye. Ah, m pap tounen la ankò. Ah, m ale. Ah, yo men, dat n ap chache pè a la menm, nou poko janm ka jwenn li men, sa n ap fè menm? Yo men, depi m ak nou nan wout la menm, si nou pa rive pi devan, mafya nou poze nenpòt moun yon kesyon yo degoumen nou nan mafya. Ebyen n ap fè sa menm, n al nan kolòn. Bon, n sa. Ale menm. Kèt men, m pran lari a la jodi a m kite Badji a pou kont li. Sa m pral fè la menm? Kèt, piga lwa yo fache avè m non men. Ou konnen men. Ou pa ka ret nan Badji a sèlman non, fò w pran lari men. Ti jèn mwen ye monchè, m pa ka rete pou m ap sèvi lwa yo sèlman non. Bon m rive pi devan tande. Deyò ok Bonjou m anba la mafya sa map fè la gade misye mwen nèg jèn nan mafya misye twò biza. Mesye, mesye, oh. Bon tout ak sou mafya la. Mesye, mesye, bay tout ak sou kolòn. Bay tout ak sou baz. Mesye ti jèn parèy mwen ye wi mesye. Ti jèn parèy ou baz. Ou wè nou de a kap mache ansanm baz, ou wè nou de a kap mache ansanm. Mesye, e nou ti jèn parèy nou mwen ye mesye, nou pot baz mwen. Ou wè baz, kontinye bay la map pran nan vizaj ou wi baz. Wi ok mesye, sèl sa m konnen nou kap mache dèyè m kounya pou nou pot afè m ban mwen. Oh! Ou bit! E pa misye son dyaman pèsòn li ye pa. Ye, lage byen baz. Talè, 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 talè. Yo! Nou ka chache misye pou nou telefòn nan ba li. Yo pa kote misye, pran misye bay li. Wi baz. Misye ba li, granmoun manje non. Non baz. iPhone baz. iPhone ankò baz. Nou pa ka fè kòb pou sa vre non. Sa twòp. Fò nou chache misye. N ap chache misye pou nou pot telefòn ba li. Yo, ann ale tande baz. Men yon ti moun poko fè met sote ann ale. Gad yon kaka mesye. Kèt. Fò m manje nèg sa yo wi. Tonnè boule m fò m manje nèg sa yo. Pa ka nèg sòti konsa pou nèg yo pran tout bagay ki sou mwen. Pou ti pitit la pral mete pwazon nan bagay la pou lepè a, pou lepè a di e mwen, e mwen menm bal met pwazon pou lepè a. Mesye wo! Wè sa pa pase konsa non. Wè yo mete m deyò, ti pitit la di konsa o, l ap renmen avè m, sa pa pase konsa non, m pa pèdi fanm sa vre non mesye. M pa pèdi fanm sa vre non. M pa pèdi l vre, manzè fin di konsa o li renmen avè m, li panse e paske lepè a mete m deyò li pap toujou renmen avè m. M pa pèdi fanm sa vre non, ou wè? Ou wè? Si mwen tò e pou Bondye ban m jistis mwen. Li mèt fè sa l vle avè m. Men si m pa tò e pou Bondye ban m jistis mwen a ti pitit la. Paske ti pitit la antrave m, fò m jwenn jistis mwen si m pa antò. Wi. A ti pitit. Renmen m. M ap panse a manje lakay ti dam nan, mesye. Dat m pa manje, mesye. Dat m pa manje la. Ou fè manje 3 fwa pa jou, wi, mesye. M ale. Men plas la, men plas la, m t ap di la. Ok, papa. Chita la. Asou, wi. Vin chita la, m di w, wi. Asou, vin met boulo la. Pa nan sid, wi. Pase don nou. Gade, gade. Adje, Asou, bay la dous, wi. W ap mande papa? Al pi vit, al pi vit. Adje! Asou, bay la dous anpil, wi. M ap kite w anlè. Desann non. Papa, m ap desann. E pa desann, moute. Moute, moute, moute. Li twò dous, nou poko pral lakay, nou poko pral lakay. N ale, n ale. Mesye, gade bagay. Asou, Asou, n a vin sou kasa chak. Asou, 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 ay, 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 tèt mwen kòmanse ap vire. Tèt mwen kòmanse ap vire. N al sou kasa. W ap pouse m avan. Non, mwen pouse. W ap pouse m avan. Epi Asou timoun ou ye, vin pouse m. Pouse, pouse, pouse. Pouse, pouse. N ale, n ale. Twa fwa fò. M bon, twa fwa. Twa fwa m di w. Twa fwa m di w, moute. Pa pouse m fò non, papa. Ou sot fè m pran la. Twò fò, papa. Twò fò? Sa w sot fè m pase la? Li bon? Moute kounya ankò, papa. Ou bezwen touye m ankò? Touye w bezwen touye m? Touye w bezwen touye m? N ale. Pa al fò non. Mwen met la atè. E sa ou te fè nan papa? Ay, ay, ay! Bon, papa. Ann al fè m al lakay. Ann al lakay, papa. M dous anpil, wi. Sou sa, sou sa, m dous, wi. Chaje la, vin sou plas la, tande. Enben, oke, papa. Kounye a, ann antre lakay nou. Ann al lakay. Ou pa vin sou plas la ak moun, non? Ou ka vin sou plas la ak moun, wi, lè m di w chaje la, vin sou plas la. Sèl avè w, papa. Ou kwè? M bon, moute sou sa, la. Moute avan, moute, moute. Moute isi. Mwen pase isi, mwen pase isi. Pase isi, pase isi. Oh, papa, jan m te lakay sa. N ap kontwole. Sou 4. 1, 2, 3, 4. Wouch! Asou mouri! Asou mouri! Woy, papa, m pa renmen sa, banm kout leve w atè. Asou mouri! Asou. Ou frape fò, papa. Kon gwo bouda la. Asou mouri! Ebyen, papa, nou bouke, ann fè yon ti antre lakay nou. Asou bagay la dous vre. Ebyen, m konnen, papa, men nou fè twòp tan deyò. M pran lè a konsa, wi! Epi m desann. Nou pral lakay? Ann ale papa. Ann fè isi pito. Bagay la rèd wi men. Kèt. La anba, m ta fè isi. Kote la wi. Sa mesye m ta jwenn yon ti demwazèl ap pase la menm. Oh! Gad yon ti pitit mesye. Bonswa Ange. Bonswa. Kòman w ye bebe? Mwen byen. Bon, se pa pwoblèm sa m ka bò kote w? Pa gen pwoblèm non, mèt chita la. Pa gen pwoblèm. Apre sa menm kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Bebe, apre sa kòman w ye bebe? Deyou, e ou menm? Mwen ye wi bebe. Ban m ti chè, bèl timoun bebe, kisa nou fè la? Ou konnen m fè frèt fè m pran ti solèy. Sa w pa si m ta twò. Pa gen pwoblèm. Ou konnen premye fwa mwen wè w, mwen pa konnen. Kote w abite menm bèl? Poukisa w bezwen konn kote m rete? E premye fwa mwen wè w? Sa pa anyen cheri. Non mwen pa renmen timoun ki kote kote m. Brèf, pa okipe sa. Bèl timoun tankou w. Mwen jis pa renmen di moun ki kote m rete. Men sa pa anyen cheri, yon bèl timoun tankou w. M panse sa pa anyen. Ou kapab di? Sa diferan, m pa renmen di. M panse sa ou vrèman bèl wi. Mèsi. Bon, m kapab di depi lè m fèt, m resi yon bèl fi sa. Ah, vrèman vre? Gason toujou di yo toujou jwenn bèl fi. Ok, bèl timoun tankou m ta renmen gen nimewo w. Mwen pa renmen bay moun nimewo m non. Men se pa anyen cheri, yon bèl timoun tankou m, m ta renmen a chak fwa w al dòmi m ta di w bòn nwi. M ta vrèman enterese. Mwen jis pa renmen bay moun nimewo m. Manman m pa kite m bay moun nimewo. Tanpri. Non. A chak bèl fanm m rankontre, yo toujou ap di m gen yon difikilte pou nimewo fanm. Imajine w, chak lè m di yo bagay sa, m ta renmen toujou m ta gen pou m di nimewo. Chak maten pou m salye w. Gen moun ou bay nimewo, apre sa yo kòmanse bay lòt moun. Tout fanm. M ta santi m kontan paske si m gen yon bèl timoun tankou w sou WhatsApp mwen, m ta fle WhatsApp mwen bebe. Ebyen, si mwen ba ou l, gon lè pou rele mwen pou granmoun nan pa pale anpil. M kòmann sòti a cheri, jis di m ban m orè sèlman. Ok. A kilè m ka rele w menm? Pati 8 è yo. Ok. Wi. Ebyen ok, w ap ban m nimewo telefòn ou? Wi. Dakò. Men nimewo a li. Pa gen pwoblèm, gon lè pou rele m. Ya, m dakò cheri. Fè m konfyans. Ok. Bèl timoun dakò. Wi, m wè mwen ba w nimewo sa avèk yon kondisyon. Ou gon lè pou rele m epi tou pa bay moun nimewo. Yon bèl timoun tankou w cheri, m ta renmen a chak lè w ap sòti epi se m ki ta toujou akonpanye w. Ou konprann sa m di? Bèl jan tankou w. Men li. Ki non w mete? Dayou? Deyou. Bèl ti non wi. Manman w konn bay non, felisitasyon bèl. Apre sa menm, ou prale oubyen? M prale wi, m ap rive pi ba la. Se vre? Se pa pwoblèm si m ta akonpanye w nan wout la pito. Nou ta dyaloge. Pa gen pwoblèm non. Wi non, non. Pa fè efò non. Shit, linèt sa mesye, Ayiti Pòtoprens m achte li. Hey, kiyès ou ye? M pale w. Kiyès ou ye? Hey, ban m di w, piti, èske w konèt yon patnè Wonwa? Wi, poukisa ou nesesite yo? Poukisa m nesesite yo? Anben, a yo ye pou ou. Ou rekonèt yo? Fò yo ye? Anben, men, kenbe sa la. M ba w zoklo sa, mwen m ba w zoklo sa pou nèg yo. M pral rele, tonnè kraze m pral rele pou la kase. Sèman lan ap resi kraze w. Gade, gade ti bagay la. Bon jan m te bezwen nèg yo. E pa de zoklo sèlman m ta ba w non, 5, 15. M te kwè w tande ti kaka, m te kwè w tande ti kaka. Di yo m fout ou zoklo, epi moute sou sa, m ap tann fò yo. Yo men, fòk nou chache misye pou nou ba l telefòn nan men. Wi, fòk nou verifye a baz. Li pa vle pase mal menm non. Wi baz, menm yon ti poul m poko fè met sou tè a non baz, fòk nou chache telefòn. Mwen menm yo di poul baz. Mwen menm mwen gen zen m pa genyen non bro. Bon ok baz. Wi baz, fòk nou chache misye men. Yo sa misye gen la vin la tou fache a menm. Sa gen la menm? Gen yon nèg lòt bò a ki ban mwen zoklo wi. Yo men kiyès ki ba w kou a menn? An nèg nou te bat lòt bò a. Kijan misye rele? Misye pa di w non l non? Non. Gen lè Romeo. Patnè kout lan wi sa nou te bat la menm. Wi. Yo al lakay baz, m ap vini, m al nan bouda misye. Kakòp, kakòp, m fout yon bon zoklo, m fout yon zoklo ap di w al dèyè fò yo non, al dèyè fò yo non. Pou fò yo, nèg yo kenbe yo san patat. Nèg yo panse sa t ap fèt konsa. Epi sa pi mal la, bagay sa mesye, p ap janm kite l atè non. Nèg yo, pa fò yo fini, yo kenbe m, yo san patat, yo de ansanm. Pou di mwen rekonèt yo pou m pa ta fout yon gwo zoklo, an al dèyè fò yo. M ap tann yo, m ap tann yo. Kò sa p ap gentan bay. Rèd baz, tonnè kraze m m ap kale misye. Wi men misye soumoun anpil mafya, pou sa m fè misye menm? Bon, men, pran sa, pran sa, pran sa. Pou sa m fè misye baz, misye ap leve misye pou mwen toujou baz. Wi baz. Nou chawony. Hello fi m Louka mwen ye. Se nan chemen jenn yo kenbe chwal la, m ap tann misye la. M ap byen pran misye baz. Misye, misye.